La vie de Louko Désir est en danger. La vie de Louko Désir est en danger. Je demande aux autorités du pays d'apporter aide et soutien au présentateur vedette de l'émission Matin Débat ki genyen 50 000 dola ameriken sou tèt li pou yo asasinen misye swit ak enfòmasyon li ta bay sou zak sasinay ki fèt sou prezidan Jovenel Moïse. N ap raple ke Louko Désir se youn nan premye moun ki te gen premye eleman enfòmasyon yo. Donk, Louko Désir, selon dè enfòmasyon ki sòti depi Washington, enben Louko Désir an danje. N ap mande ozotorite du peyi pou sekirize Louko Désir. Luckner Désir alyas Louko, enben misye gen 50 000 dola vèt yo mete sou tèt misye pou yo asasinen misye, pou yo krible machin misye ak bal. Luckner Désir, nèg Gonayiv, ansyen animatè de Vision 2000, ansyen animatè, prezantatè emisyon Bon Signal sou radyo Signal FM, animatè, prezantatè e prezantatè responsab emisyon Maten Deba, enben Louko Désir, ansyen kandida a la prezidans, nou raple nou, enben misye gen 50 000 dola ameriken yo ta bay, ok, gon sektè anndan peyi a ki ta bay 50 000 dola ameriken pou asasinen Louko Désir, pou krible machin li ak bal. Jiskaprezan, misye pa nan estidyo a, enben yo bezwen touye Louko Désir. Nou gen an di yo di yo, mesye yo, yo fè yo pase pou kòm. Les invités dénoncent. Nan moman n ap pale la. Nou chita n ap ranse, n ap radote, n ap mennen ankèt, nou pa sou anyen. N ap goumen pou pouvwa, epi nou byen konnen kòman prezidan an mouri. Nou se yon bann vagabon. Nou se yon bann pil lòbèy. M ap mande pou leve kesyon izòlman, kesyon sanksyon yo mete sou ti polisye, ajan USP, USGPN, 4 team ki te lakay prezidan an, paske les grands moyens ont été donnés aux responsables du Palais national pour renforcer la sécurité du président. Je demande ce matin aux autorités haïtiennes, ok, d'enlever les mesures prises à l'encontre des policiers agents de l'USP, les agents de l'ISP, les agents de l'USGPN, les agents de 4 team, mezi ke yo pran kont yo, ebyen, mesye dam yo pa t gen mwayen pou te goumen anfas mèsenè yo. Pierre Martin Zatout, mesye te itilize dwòn, Pierre Martin. Mesye te itilize dwòn. Ok? Nan moman aksyon k t ap fèt lakay prezidan an. Des moyens ont été, je dirais, de fortes sommes d'argent ont été décaissées par l'État haïtien pour renforcer la sécurité du président un mois à l'avance. Donc ça veut dire que la question de 3 500 000 dollars ki te gen pou dekese pou mesye de l'USGPN, à savoir mesye Dimitri Hérard, se yon verite e li enpòtan pou mesye sa ta bay eksplikasyon nan dosye sa. Mesye Jean Agel Civil, m te gentan kontakte l paske antanke pwofesyonèl, m te kontakte misye, m pa ka jwenn misye. Li wè mesaj yo, li pa reponn. Mesye Jean Agel Civil, selon les dernières informations, ou nan pwoblèm. Jean Agel Civil, nèg Leyogàn, nan moman m ap pale avè w la la, misye gen dyare, Pyè Matin tout. Manti. Depi yè, misye gen dyare. Paske gen lajan ki te bay pou misye ranfòse sekirite prezidan, misye se kòdonatè sekirite prezidansyèl la. Kidonk, ajan USP ki pare, ki te la pou te jere sekirite prezidan an. Èske w konnen gen ajan sekirite prezidan an ki pa konn kote chanm prezidan an ye, anndan kay la? Wi, yo pa janm. Èske w konnen gen ajan sekirite prezidansyèl la? Ajan rapwoche, wi. Rapwoche. Kòman pou ajan rapwoche ou fè pa konn kot chanm ou ye? Si gen pou pran prezidan pou sove avè l, kiyès pou pran l? Se lajan de l'USP, de l'Unité Sécurité Présidentielle. Se yo ki pou rapwoche prezidan an. Mesye Jean Agel Civil, li gen kesyon pou l reponn. Paske li gen kòb nan men l li te dekese pou l te kapab ranfòse sekirite prezidan an nan dènye moman yo. E plezi nèg yo, se pran ajan, voye bay minis, voye bay direktè jeneral pou ranfòse sekirite pa yo. Pou al brase minis ak sekretè deta ak minis. Donk, a di ajan ki prepoze pou sekirize prezidan an, se djòb minis y al fè epi matata tout sou lobedyans Jean Agel Civil ak Dimitri Herard. Mesye yo ap ranmase lajan pou ranfòse sekirite prezidan, e poutan yo lage prezidan de bra balanse. Je demande ce matin aux autorités étatiques d'enlever les mesures prises à l'encontre de ces policiers de l'USP, des agents de 4 team de l'USGPN. Ajan USP yo te o nonb de 7 konsa. Kòman w imajine w sa? 7 ajan USP pou sekirize yon prezidan de la Repiblik. Ajan USGPN yo te o nonb de 9 konsa pou sekirize yon prezidan de la Repiblik. Ajan 4 team yo te o nonb de 8 konsa. Men distribisyon sa yo di m se dirèkteman se Dimitri. Dimitri, Dimitri fè pou USGPN. Ok? Ajan 4 yo se responsab la, kòdonatè a. Ok? An nou di chèf yo kenbe pa egzanp, gen chèf ekip yo, yo pran gwo sanksyon kont yo la, yo mete yo an izòlman. Ajan USP yo, ajan USP, ajan USGPN ki te poste jou a. Konbyen kòb ou konnen yon ajan USP gen? 25 mil goud wi. 25 mil goud! Non men, polisye nan palè nasyonal pa gen pri. 250 dola ameriken. E vi prezidan an. Pa gen pri. 250 dola ameriken pou yon ajan de l'USP, medam, mesye. Gran mesye yo k ap jere kesyon kòdinasyon sekirite prezidansyèl la, mesye ap regle afè pa yo, epi yo lage ajan yo nan bout dyab la. Mwen menm mwen mande maten an pou yo leve sanksyon kont polisye yo. Ils n'avaient pas de moyens pour combattre ces mercenaires. Et le président de la République a été tué par des Haïtiens. Les Colombiens, les mercenaires colombiens, qui étaient au nombre de 7, yo bay chak nèg yon misyon. Ay travay la CIA. Yo bay chak nèg yon misyon. Chak, au nombre de 3 gwoup, yo reparti mesye yo pou te mennen operasyon kont prezidan de la Repiblik la. Chak gwoup te gen yon misyon byen detèmine. Gen de Kolonbyen ki pa t konnen kisa tèl Kolonbyen pral fè. Ah bon? Chak gwoup yo gen yon misyon byen detèmine. Gen ki te gen misyon pou al arete prezidan an, pou mennen l kèlke pa. Gen ki te gen misyon pou al tiye prezidan an. Gen ki te gen misyon pou al kidnape prezidan an. Gen gwoup ayisyen ki te nan nivo peyi a la, ki te gen misyon pou al touye prezidan an. Nan 4 gwoup sa yo, gen youn nan gwoup yo ki touye prezidan an avan e ki sakrifye prezidan an. Je demande aux autorités d'enlever les mesures prises contre ces policiers. Ok? Paske nèg yo pa t gen anyen nan men yo. Yo pa konn anyen. Yo pa kanpe sou anyen. Nou konnen egzakteman sa k pase a. Otorite anndan peyi a konnen egzakteman kòman prezidan mouri. Ils ont toutes les informations données concernant l'assassinat crapuleux de Jovenel Moïse, le président de la République. Men se pa vin kaka moun maten an la, met grenn nan bouda nou pou nou reponn kesyon FBI. Dyare mèt pran yon seri de nèg la, lesansyèl fòk ou reponn kesyon. M pa konn sa w pral fè, ki w pral tiye tèt ou maten an. M pa konn sa w pral fè, si e tiye w pral tiye tèt ou. Men lesansyèl, pral gen kouri anndan peyi a. Pral gen kouri anndan peyi an, e antouka Esaü anpil anpil enfòmasyon antouka e Ban m salye tout moun, paske nou antre la tou cho. E ban m salye tout sipè branche emisyon Maten Deba. M salye Pierre Martin, Esaü César epi Louko Désir. M salye tout ekip teknik lan. Jodi an se vandredi, se dènyè sòti nou pou semèn nan. E anpil enfòmasyon Esaü, e selon Gabriel Fortuné, prezidan an te mande l, te mande Dimitri Hérard pou te achte 60 fizi pou te ba asire garanti oudimwens ranfòse sekirite l. E lajan te bay. Lajan te bay, men Dimitri achte plis, l achte 260. La kesyon, kote lòt 200 fizi sa yo pase? 60 fizi daso prezidan an te òdone Dimitri Hérard pou te achte selon Gabriel Fortuné. Eben, si l achte 260, kote lòt yo pase? Hein? Kote rès fizi yo pase? Antouka, se trè enpòtan pou nou konnen, paske li enpòtan tou pou ankèt la li kontinye, paske vrèman yon krim konsa, Pierre Martin, pa ka, an oken ka, rete enpini. Fòk genyen jistis ki fèt, fòk gen limyè ki fèt sou dosye sa a. E paske kestyon sekirite yon prezidan, se pa yon mens afè. An se sans, m konnen w ap gen yon espesyalis jodi a nan domèn, nan kestyon sekirite rapwoche. E men avan, Harold, Harold Tunier. E nou pral antre ak Harold. Men jodi a n ap antre ak anpil moun. Paske fòk nou antre bonè nan mè se. Désigné par les 174 partis politiques et de la société civile, Joseph Lambert k ap bay yon pwennprès a medya etranje yo nan KINAM nan moman n ap pale la. Le président provisoire Joseph Lambert désigné, men se sa yo di, se sa yo di, prezidan pwovizwa deziye, e pa sa yo di. Non, sa vle di pati politik ki chita yo, ekip ki chita yo chwazi Joseph Lambert kòm prezidan pwovizwa. Kot Mèsène, li pa youn tou? Mèsène se youn tou, men la. Donk, e prezidan pwovizwa Joseph Lambert, misye twouve l nan moman n ap pale la, nan otèl Kinam, kote Youri Latortue fèk fin pale la, e se Joseph Lambert ki ap bay yon pwennprès a medya etranje yo. Paralèlman, genyen la primati ki ap bay yon, alò genyen. Se repòte. Se repòte? Se repòte. Ah, ok. La conférence du Premier ministre, li repòte. Ok. Ok, li repòte. Nou prale avèk editoryal la ki titre Spectacle avilissant avec le cadavre du.